depi maten ou parèt nan baz la, 4 min ou mare nan fon. Monchè, se yon chofè ki sot fè m yon derespektan la. M ba l 25 goud pou l touche 15 goud, li pran tout 25 goud la. Gade, sa w tande a m t avèk yon demwazèl, m pase demwazèl la dèyè m, gade m plen figi l ak fay. Ou toujou sou goumen? E touye m t ap touye l wi. Ou pa fè nouvèl? Ou genlè pa tande sa k ap pase nan peyi a sou kesyon Petwo Karibe, Petwo Karibe? M tande bagay sa a. Sa a, si m te gen ti pòsyon nan men m, m t ap desann achte yon machin tou nèf. Ou pa tande kisa y ap pale la? De kòb Petwo Karibe a y ap pale. Sa w tande a, m gon ti vwazin nan do lakay la, m pase devan lakay la, popo, tou bon sou li. M ba w blag w ap ri a. Sa se yon blag li ye, frè m. An kounye a la ou jwenn kòb sa kounye a ou pral koupe yon ti machin pou al fè vwazin wè. Mwen m gade patnè m te gen pou m al fè yon mastè Kanada. M t ap annik rive Kanada, m fin regle tout sa m gen pou m regle, m lage m Ayiti. Rive m rive Ayiti, gade m met yon ti boutik sou pye. Sa w tande a gade patnè, yon bèl ti gason. M t ap gen anpil fanm tou wi. Rete ti mesye. Depi maten m nan baz la m tande yon afè de Petro Caribe, Petro Caribe. Kisa kòb Petro Caribe sa ye menm? Sa m bezwen konn de Petro Caribe? Oh! Kite m di nou sa kòb Petro Caribe a ye. Petro Caribe sa, se yon akò Venezuela siyen a tout Karayib lan. L ap ba yo petwòl a kredi. Sou chak 100 dola, l ap ba yo sèlman 5 pousan l, ki se 5 dola. M pa bezwen konnen, si l ti pati pa mwen sèlman. Ki kote l ap travay? Nan bank? E sa l fè? Mesye, m wè depi maten m kanpe la, m pa janm di anyen, n ap tout nan baz la, se yon kesyon de kòb petwo, petwo, petwo. Kòman nou fè san konsyans konsa, mesye? Si w te jwenn li menm. Ki bagay si m te jwenn li sa? Si w te jwenn li, menm jan misye t ap koupe, k ap koupe yon machin pou l al jwenn vwazin nan, e sa w t ap fè? Nou san konsyans twòp, mesye! Kòb Petwo Karibe a, mesye, e devlopman peyi a li ye, mesye. Gad figi misye li menm. M pa ka fè pami moun sa. M pap janm vin nan baz ou ankò tande mesye. M pap janm vin kwit nan baz ou ankò. Griyen dan w. Kot nèg Petro Caribe yo? Calmate, calmate. Calmate. No, calmate. Fin ak fanm nan. Calmate, calmate, oh, calmate.